Yo, sa k ap fèt guys? M espere tout bagay anfòm, m espere tout bagay poze. Jounen jodi a m vin ak yon nouvo videyo pou nou. M espere nou renmen videyo a paske se repons ke m vini pote pou nou sou yon seri de kesyon nou toujou ap poze m e sou kesyon Meksik. Sitou pou travay, travay isit o Meksik. So, m espere ke nou renmen videyo a, nou kapab like, epi pa bliye kite kòmantè, kenenpòt kesyon ke nou genyen. So, nou konnen, m ap toujou fè videyo, reponn kesyon ke nou genyen. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou pou n pa bliye abòne ak chanèl la. Epi, m ap kite paj Instagram mwen nan deskripsyon an, avèk paj Facebook mwen. Nou kapab swiv mwen sou Instagram avèk sou Facebook. Paske majorite moun ki ekri m sou Instagram yo, m toujou reponn yo reyèlman, m toujou text yo, m chat avèk yo sou Instagram. Sa vle di si n gen kèk kesyon ke n bezwen poze m, nou kapab poze m sou Instagram. Byen vit, byen rapid, m ap reponn nou. So, premye kesyon an ke yo poze m sou nan kòmantè yo, se yon ti dam ki rele Belinda Novembre. Li di m, sa k pase zanmi m? Mwen sou wout ale Meksik, èske gen travay pou fi? M ap di w ke Belinda, gen travay pou fi. Sa depan de nan ki domèn ke ou vle travay lan. Pa egzanp, travay ki pi fasil aktyèlman la pou fi, se nan studio, studio de beauté, avèk restoran. E m kapab pran egzanp lan antanke sou madanm mwen. Madanm mwen gen yon studio de beauté. Gen anpil travay. So, gen travay pou fi nan domèn sa. Epi nan restoran tou, se yon ti fanm ki konn fè manje byen. So, byen rapid w ap jwenn travay nan sa tou. Epi nan otèl. Ebyen, zòn nan domèn sa, ou pa bezwen genyen rezidans pou w kapab travay ladan yo. Se sa fè m di w ke l pi fasil. Paske m konnen lè w rive isit o Meksik, si se yon viza ke w gen sou paspò w oubyen ki kèlkonk jan w ap antre a, ou p ap gen pèmi pou w travay. E lè w pa gen pèmi pou w travay, se nan domèn sa yo ou jwenn travay pi fasil. Nan estidyo de bote, restoran, otèl. Paske majorite ladan yo, yo pa mande w pèmi. Ou konprann sa m di w lan? So, yes. Men si w bezwen kounye a, si se nan lòt kote, si w bezwen travay nan bank, ou bezwen travay nan call center, oubyen sa depan, m pa konnen. Kounye a ou pral gen pou ret tann, fè tout pwosesis ou nan migrasyon, epi lè w jwenn rezidans ou, kounye a ou gen pèmi de travay, ou ka jwenn travay nan lòt domèn ki pi wo, ki peye pi byen. Men aktyèlman la, m kapab di w studio de beauté peye byen tou. Ou konprann sa m di w lan? Sa depan de kijan w travay. So, kontinye avèk lòt kesyon an, li di m, misye rele Johnny Theus, misye di m, m rete Mexicali, m ta renmen vin abite Mexico. Èske m ap jwenn travay rapid? Bon, m kapab di w sa se menm repons la m bay ti dam nan. So, sa depan nan ki domèn ou travay tou, baz. Ou konprann sa m di w lan? Sa depan nan ki domèn. Ou rete Mexicali, m wè ou nan Mexico a deja, sa vle di m panse ke ou kapab gen rezidans, m pa konnen, pèmi de travay. E si w pale anglè menn, l ap bon pou w anpil. W ap jwenn travay byen fasil, byen rapid, epi w ap fè bon ti lajan tou nan call center. Oubyen, yo, m ta renmen guys, lè n ap poze m kesyon yo, pou n kapab poze m kesyon espesifik nan ki domèn n ap chèche travay, ou konprann sa m di w lan. Pa egzanp, ou di m èske w ap jwenn travay fasil, men sa depan nan ki domèn, ou konprann sa m di w lan. Men, menm repons lan, domèn ki fasil yo, se restoran, otèl, epi call center si w pale anglè avèk si w gen pèmi de travay. Ou konprann sa m di w lan? So, yes. Epi nou genyen René Jourdan. M pa konn si se Jourdan ou Jourdain, paske Jourdan. Misye di, èske kay pa chè nan vil sa? Konbyen kòb yon moun ka anfème yon chanm kay? Bon, sa se yon bon kesyon ou poze la baz. Ou mande m èske kay pa chè? M kapab di w se sa k plis ap kraze bouda Ayisyen isit o Meksik se kay. Ou konprann, se kay ki pi chè. Manje pa chè, anyen pa chè. Men kay baz, kay chè. Epi tou sa pral depann nan ki zòn ke w ap chèche kay lan tou. Paske m kab di w, mwen menm m ap viv nan yon kay aktyèlman la, m peye 7500 pèso meksiken. Kay sa gen 3 chanm a kouche, yon kwizin, yon salon, epi yon beny. So, m ap pale w de vi prive m yo. Nan kay sa a, m peye 7500 peso meksiken. Epi tou, sa depan de ki kay w ap chèche, si w ap chèche yon chanm. Pa egzanp, si w sèl, ou kapab poze w nan yon chanm tou, ou peye chanm nan, gen chanm, m gon zanmi m aktyèlman la k ap viv nan yon chanm, misye peye chanm nan 2500 peso meksiken chak mwa. Kay pa mwa, kay peye isit o Meksik. So, ou peye l pa mwa. Kòman w anfème kay la? Lè w rive isit o Meksik pou anfème yon kay, y ap mande w pou bay yon referans. Referans lan, fòk ta yon moun ki gen kay deja, ki kapab bay papye kay li, epi avèk non l, avèk fotokopi idantifikasyon l, ki kapab sèvi w antanke referans. Sa fè kay difisil, men gen zòn tou ou pa bezwen anyen nan sa, sèlman ou sèlman bay lajan, yo toujou mande w deposito, sa vle di, si kay la peye 2500, pa egzanp, w ap bay deposito 2500 pandan w ap antre a. Epi, le mwa ou peye 2500. 2500. Pa egzanp, kote m ye a la, m peye l 7500, e lè m t ap antre a, m bay 15000. M bay 15000, anpil lajan, men. Kay peye chè, men. M bay 15000, sa vle di 7500 deposito, 7500 pou mwa. Epi kounye a, chak mwa, m peye 7500. Epi, jan m di w la, chanm 2500 yo, ou pa bezwen referans. Sèlman ou bay lajan, ou bay deposito, ou antre. Epi, gen anpil lòt kote tou, ou kapab jwenn chanm amweble ki gen, lè m di w amweble a, pa vrèman gen pil mèb ladan l non, sèlman li gen yon kabann, gen televizyon, entènèt, limyè, dlo, tout sa yo nan kòb la. Epi, gen sa 2500, gen sa 3000, gen sa 4000, gen sa 5000 tou. Sa 5000 yo se bagay de liks, ou konprann sa m di w la? So, yeah, kay chè isit o Meksik, nan vil Meksik la. E m kapab di w, odeyò vil Meksik lan, ou kapab jwenn ti kay byen, byen bon mache. Bèl kay bon mache. Men, li pa yon pwoblèm non plis, paske nan kote m ap travay aktyèlman la, m gen anpil moun ki se Meksiken, k ap viv odeyò vil Meksik lan, yo pa nwi, epi yo peye transpò, transpò bon mache isit menn, avèk 5 pèso meksiken, w ap pran antre nan tren an, w ap fè wonn vil Meksik lan nan tren an, avèk sèlman 5 pèso, so, ou konprann? Si w se yon nèg ki, ou bezwen yon ti kay bon mache, ou kapab jwenn li menn. Ou kapab jwenn 2500, 3000, 4000. Ou kapab jwenn yon chanm, 2 chanm tou. M gen yon patnè m ankò k ap travay nan menm kote avè m, misye peye 2 chanm kay. Kay kote l ap viv la gen 2 chanm. Li peye l 3500 pèso. E li gen 2 chanm, li gen beny, kizin avèk salon. So, yeah. Depi w chache w ap jwenn. Sèlman depi w gen moun isit nan vil Meksik lan pou chache pou ou, epi w ap jwenn bro. Alright. Ok, n ap kontinye. Gen yon lòt patnè ankò ki poze m kesyon. Misye rele Fenly Calix. Misye di, mèsi bokou. Silvouplè, nan ki zòn yon moun ka viv alèz nan Reynosa? Bon, sa se yon bon kesyon baz, men m p ap ba w manti, m pa janm met pye m Reynosa, m pa menm konn kote k rele Reynosa, tande m tande pale de Reynosa, so m pa ka ba w manti, m p ap di w, men m tande anpil rimè de Reynosa ke, m p ap di w rimè paske se verite yo ye, paske m gen yon patnè m, bon patnè m, misye se yon Afriken misye te ye, misye viktim nan zòn sa. Misye pèdi lavi l nan zòn sa. Men se yon bagay ki tris, m p ap pale de sa nan videyo a. Misye pèdi lavi l nan vil sa, nan Reynosa. So Reynosa menn, depi w Reynosa, fòk ou fè anpil pridan paske gen anpil dilè dwòg dèyè a. Sa nèg sa yo fè, lè yo jwenn etranje, pa egzanp Ayisyen, Afriken, oubyen moun k ap soti Lamerik Latin, nan zòn sa, yo kidnape yo, yo mete yo nan esklavaj. Ou konprann? Yo mete yo esklavaj epi si w pa vle menn, ou ka pèdi lavi w. E men konsa Afriken an pèdi lavi l. So m p ap pale de anpil de sa, men vil sa li danjere anpil. Ou konprann? M poko janm rive ladan l, m pa janm al ladan l. Depi m vin isit o Meksik, e nan vil Meksik la m poze m. M konn vizite lòt vil, men Reynosa m poko janm al ladan l. So, e men m tande l danjere. M pa konseye yon nèg tou, si w bezwen al viv, m pa konseye w al viv Reynosa. So, ou konprann sa m di w la? Nenpòt Ayisyen parèy mwen k ap tande, k ap gade m nan videyo sa, si w vle vin isit o Meksik, m va konseye w al viv Reynosa. Epi kenenpòt nèg toujou ap poze m kesyon, k ap mande m èske ki kote m kapab konseye yo pou yo vin viv. E m konseye w pou vin viv isit nan vil Meksik lan, se la w ap jwenn plis travay, se la k pi bèl, ki gen anpil aktivite. Lavi a pi fasil tou. M konnen kay chè, men w ap jwenn ti bras pou peye kay ou, ou konprann sa m di w, w ap jwenn bras. Epi ou kab jwenn kay bon mache tou, odeyò vil Meksik lan. Epi ou kapab viv alèz. Jan m di nou an, transpò bon mache. Transpò bon mache, nou kapab fè viwonn peyi a avèk sèlman 10 pèso meksiken. 5 pèso ale, 5 pèso retounen, w ap fè vil peyi a, w ap fè otou vil Meksik la. So guys, m ta renmen ke nou enjoy videyo a, m ta renmen ke nou, m reponn kesyon nou yo. So, si kenpòt kesyon n genyen toujou, n kapab kite nan kòmantè yo, m ap reponn yo le pli vit ke posib. Pa bliye swiv mwen sou Instagram ak Facebook. M ap kite link lan nan deskripsyon an avèk nan premye kòmantè videyo a. N ap wè sou yon lòt videyo, guys. Big up. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.